Wentworth Miller, ke anpil nan nou konnen sou non Michael Scofield, se yon selèb aktè britano-ameriken. Pandan nou konnen ke Miller se yon gran aktè, li toujou enpòtan tou pou nou konnen enfòmasyon sou karyè aktè a, tankou nan konbyen fim ak seri li jwe deja, e se rezon sa ki fè mwen vin pale w de karyè aktè a ansanm ak vi prive li. San pèdi tan, m ap mande w pou byen enstale w pou vin dekouvri tout detay sou lavi aktè a. Wentworth Miller di Michael Scofield dan Prison Break se yon aktè britano-ameriken ki fèt 2 jwen 1972 e aktyèlman la aktè a gen 50 an. Pandan karyè li kòm aktè, Miller jwe nan anpil fim ak seri. Pami kèk fim li jwe yo nou jwenn Underworld, Resident Evil Afterlife, La couleur du mensonge, Vertige elatriye. Pami seri li jwe yo nou jwenn Dinotopia, The Flash, Legend of Tomorrow ak Prison Break. Nan The Flash, Wentworth Miller jwe wòl Kapitèn Cold. Nan Legend of Tomorrow, aktè a te jwe wòl Leona Snath. Epi nan Prison Break, li te jwe wòl Michael Scofield. E se gras ak wòl li te jwe nan Prison Break la ki ta pral rann aktè a selèb kote anpil moun ta pral tonbe anba entèlijans li epi cham li tou. Konsènan vi prive Wentworth Miller, aktè a se bon zanmi Dominic Purcell ke anpil nan nou konnen sou non Lincoln Burrows. Kote anndan seri Prison Break la, Miller ak Dominic te jwe wòl frè. Michael Scofield te fè yon fason pou l antre nan prizon Fox River a jis pou l te ka fè evade gran frè li ki se Lincoln Burrows. Mete sou sa, aktè a se bon zanmi Sarah Wayne Callies ke anpil nan nou konnen sou non Sarah Tancredi nan Prison Break la, e nan seri sa, Sarah te jwe wòl madan Michael Scofield. Malgre nan seri Prison Break la, aktè a te jwe wòl mari e fanm ansanm avèk Sarah, sa pa anpeche ke li se yon omoseksyèl. E dayè, se rezon sa ki fè aktè a pa deside jwe sezon 6 nan Prison Break la. Men kisa aktè a te poste sou kont Instagram li le 8 novanm 2020. Je suis sorti de Prison Break officiellement. Pas à cause de la statique sur les réseaux sociaux, bien que cela ait centré le problème. Je ne veux juste pas jouer les personnages hétéros. Leurs histoires ont été racontées et racontées. Donc, plus de Michael. Si vous étiez fan de l'émission, en espérant des saisons supplémentaires, je comprends que c'est décevant. Je suis désolé si vous êtes sexy et dérangé parce que vous êtes tombé amoureux d'un hétéro fictif joué par un vrai gay. Se deklarasyon sa jan m sot di nou an, aktè a te fè sou kont Instagram li le 8 novanm 2020. Se vre Wentworth Miller gen gran paran li ki gen nasyonalite ris, men aktè a pa ka al nan peyi Larisi, paske Vladimir Putin ki se prezidan peyi a entèdi omoseksyalite anndan peyi sila. Sa k ta di sa, yon aktè selèb konsa t ap yon omoseksyèl? Vin di sa w panse de vi prive Wentworth Miller ke anpil nan nou konnen sou non Michael Scofield nan seri Prison Break la. Mwen swete ke n te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.